Sa ke m anvi di, Pastè Pass, ou se yon espirityalis, pa vre? Malgre gen anpil moun nou wè sou rezo a ki pa vle aksepte sa, anpil nan yo panse ke ou se yon moun fou k ap pale anlè. Men m ta renmen konnen kòman sa rive sou ou, dè ke w ap di yon bagay, ou konnen sa w ap di a, e anpil nan sa w di yo fè sans, men pou moun yo, ou just yon moun fou. Kòman sa rive sou ou? Lè yo di w fou, se lè w rive a. Paske gon kòd pou w rive pou moun yo wè w. Nan tradisyon ayisyen, men ki yo te defini moun fou. Se pa t yon tèm yo te bay moun ki espirityèl, moun k ap pale gwo pawòl. Depi w te gen yon moun la, yo dejwe l ka ougan, li te konn mache sal. De tradisyon, li te konn bwè dlo rigòl, depi y ap anmède l, li tire wòch. E la yo te plase moun fou a. Men kounye a la, lè w se yon pèp analfabèt, ou vin tounen yon bèt, ou pa konn tèt ou, ou pa konn istwa w, si yon moun konsa di m fou, m plis wè l fou. Paske sa m ap di a, se pa revelasyon lòm blan m ap ba ou, se pa pouse m ap pouse w, se pa jete m ap jete w, se pa banalize m ap banalize w, se fè m ap fè w konprann tèt ou, pou konn desten w, pou pran tèt ou, pou pran men w. Paske si pèp la pa konn istwa l, jan Makòs di, se yon pèp mouri. E Labib di pèp sa a ap mouri fot de konesans. Ki konesans y ap pale? Se pa konesans FIC, lekòl yo ba ou a. Se konesans istwa w. Fyète yon pèp, lè w rive yon kote, lè yo mande w ki ras ou, ou di Ayisyen, men lè yo mande w istwa w, ou pral wont pou di istwa w. Ou pral di e Messi, Cristiano istwa w. Ou pral di e Jezi ki istwa w. Poutan, Jezi di nan mizik, Haitian Voodoo. Yo konn tout Ayisyen sou non vodou. Yo pa konnen w si w pwotestan ni katolik. Paske se yon pèp yo pran l de eta espirityèl, mistik, li vin pèdi, yo mete l nan yon eta layik. Yo vin mete l nan yon senkretis. Yo boure l nan yon bagay ki rele krisyanis. Fè l kwè se fò l priye Jezi nan mòn, fò l gon chaplè, fò l gon bib. E pandan tout konsèp sa yo, se yo ki te gide l nan lesklavajis. Men si m wè yon pwofàn, yon skwè mantal, nan stil moun sa yo di m fou, m pa pral ret sou li, m ap wè m fyè. M ap wè se yon dimansyon l ban mwen paske m bouye l paske l pa nan nivo m. Men kounye a, èske pa rapò a sa w di a, w ap menm Jay-Z repete l nan mizik Haitian Vodou, èske nou ka di yon Ayisyen pa ka kretyen? Non, m p ap kapab. E sa fè Tafa te di l, yo te banalize l, men kòm Tafa pa t dwat jan pou l te dwat pou l ta pot mesaj la, men kòm se yon Ayisyèn li ye, yo banalize l. Men moun ki banalize l, kiyès ou te wè? W ap wè plis moun sa yo pwotestan. Paske se yon pèp ki letre, mande l, mande l èske l li Bib la de Jenèz a Apokalips, li pa konn li tou. Yo dirije yon pèp atravè vèsè paske se yon pèp iletre, men kijan yo dirije moun nan pwotestan? Moun sòt sa yo, medyòk sa yo. Sòm 24, Letènèl è mon bèje, je ne manquerai de rien. Pandan l nan grangou, l ap achte bay moun kredi. Yo dirije l nan notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, yon bagay jako repete. Se yon bann jako repèt k ap repete apre pastè a. Poutan yo pa janm pale de kantik premye, femme noire, femme belle, comme le tente de Kédar, le pavillon de Salomon, ne prenez garde à mon teint noir. Èske ou konprann nivo fransè sa yo tou? Moun ki pa konn li an ka konprann li. Menm nèg k al lekòl, gen de lè yo konn mande m kijan m fè konprann Labib nan nivo sa a. Paske tèm nan fò. Ne prenez garde à mon teint noir. Sa yon ti granmoun ki sot nan deyò ka konn nan sa. Prenez garde à mon teint noir. Ki yo ka konprann yon vèsè daprè Ezayi 53, il a ni beauté ni éclat pour attirer nos regards. On moun ki pa konn li menm, on skwè mantal, moun nan sot andeyò, se mizè ki mennen l nan kapital la, li vin vann kann. Ou oblije ap di amèn. Li oblije di amèn paske se yon japou li ye, li pa konn sa vle di. Amèn vle di Amann Ra, se yon dye nan Lejip. Si e moun sa yo k ap di m fou, bon e level y ap ban m. Chak fou yo di m fou, se yon grad m pran. Lè yo pral resi konn tèt yo, anpil ap mouri anba bal chimè, anpil ap mouri nan grangou, Men kounye a, anpil ap pot tèt yo ale. Paske gen yon mesaj ki pou libere w. Si w pa dakò libere w, l ap tiye w. Paske Pòl di nan Efezyen, levanjil la yon odè de mò, yon odè de vi. Si levanjil m ba ou a pa ka transfòme, l ap tiye w tou. Paske pawòl la p ap soti, li pa akonpli desen l, jan l di nan Ezayi. Sa bouch li di, men l akonpli l. Paske w ap wè se yon konstriksyon. Paske gen yon ti jèn ki di m yon gwo bagay yè, l ban m yon grad. Pandan m ap parèt nan Kriswa, pil nèg parèt sou mwen a kamera nan Kafou. Misye di men, m poko janm wè moun fè hit sa yo. Stil hit w ap fè a, e premye fwa sa fèt. Epi misye di m yon lòt bagay ki ban m fòs tou. Yon ti jèn li ye. Li di w ap batay lontan tou. Men ok, se vre w ap batay lontan, mwen m raple m te konn gade w menm e jenerasyon Izi One yo. Èske w te gentan met nan tèt ou, ou pral fè hit ke w ap fè jounen jodi a la? Mande tout nèg ki konnen m te toujou di yo, jou m pran medya, jou m pran kontwòl limanite, m ap tou bloke l. Nèg p ap ka pase ankò. Nèg ka fouti ri nan sa m ap fè. Anndan legliz, anndan lekòl, pa gon kote w pase ou pap jwenn vakabon menm. Gon dyaspora ki vini Ayiti avan el vin marye, gon vakabon k al nan maryaj la. Se byen peyi an. Lè vakabon rive nan maryaj la yo ba l manje, li bwè ji, li fè tout bagay nèt. Epi lè maryaj la pral fini, dyaspora rale mikwo a li di, Avan m ale m ap bay yon ti kado, m ap poze yon kesyon, moun ki reponn li an l ap jwenn 150 dola ameriken. Epi dyaspora di, Ki moun ki ka ban m yon komès ki ka fè yon fanm pale fransè malgre l pa t al lekòl? Oh oh! Majorite moun ki nan maryaj la, yo tout pase sou kesyon an, youn pa jwenn li. Lè vakabon an wè pa gen moun ki kanpe k reponn kesyon an, vakabon an voup li leve kanpe. Vakabon an di, La douce qui vient kenèp. Menm moman dyaspora rele vakabon an, li di vakabon an, monchè, ou mèt vin dèyè kòb ou wi, ou merite l. Oh oh! Pandan vakabon an pral dèyè kòb la nan men dyaspora, te gon masisi nan maryaj la, li voup li leve kanpe. Masisi a di, Wouy Jezi! Mari m fè ti tèt 150 dola. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mezanmi! Masisi a fin annik di sa, vakabon an tèlman enève li bliye si se nan maryaj li te ye. Li di masisi a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pase kaka pou si! Ou gen dyare wa met tanga, fil a kout konn kenbe dlo. Ekonomi peyi a. Nou bezwen plante, nou ap plante, tankou chanson an sot entèprete la, plante manyòk pa gen zanmi, manje kasav ki gen zanmi. San plante manyòk, nou pap gen kasav, nou pap gen farin. N ap mete men, n ap sere kole plis, n ap fè patnè yo ap mete nou an rezo plis toujou pou n wè kijan nou kapab avanse ak kesyon plante manyòk pou nou kapab gen kasav, gen farin pou nou manje. Nou, depi Mitransma, Kasavri o nivo.